Kote ke nou konnen se te 117 nanchon ki te reyini ansanm pou yo te vin bay nesans ansanm avèk lwa sa a. Jodi a, nou konnen ke nan simityè yo, yo sot fè travay la nan simityè yo, yo sot netwaye yo, ebyen nou di nan simityè, nou konnen li genyen 3 fanmi ki dirije simityè yo. Nou genyen Bawon ki se yonn nan gwo chèf ki dirije simityè yo, nou gen Grann Brijit ki se yonn nan gwo chèf ki dirije simityè yo, e twazyèm nan ki se Gede. E brav Gede li menm, se li menm ki se pwotektè sa nou rele mò vivan yo. E mò vivan yo pita, nou va pale plis de yo. Paske gen anpil moun nou wè k ap mache la a, yo mouri deja. Yo pako al devan bawon, men menm si w wè y ap mache la a, yo gentan mouri. Se brav Gede ki pwoteje yo, ki fè ke yo pako ale devan bawon. Men y ap rive nan yon moman, bawon ap mande yo, ebyen fòk brav li menm degaje l pou l al pran yo mennen vini. Ebyen jodi a, nou felisite laprès pale, laprès ekrit, laprès televize ki la ansanm avèk nou, ki vin kouvri gwo tonton evedman sa a nan Jan Deni e nan lokalite Blen, premyè seksyon Ti Rivyè Latibonit, kote ke ebyen n ap fè travay sa a, nou di ke n ap fè li, se vre nou anreta, paske nou te dwe nan lari deja. Nou p ap pale anpil, nou pral sòti pou nou pran lari a, pou nou fè defile a, e n ap fin fè defile a, n ap retounen vini la a, apati de 6 è, 7 è nan sware a la, seremoni mistik Gede a pral kòmanse. E se la a nou pral wè kote t genyen vrèman Gede. Ke w te rele Gede Nibo, ke w te rele Gede Mazaka, ke w te rele Gede Zareyen, ke w te rele Gede Virelo, ke w te rele Brav Gede, nou pral wè tout aswè a la a, kote ke boutèy piman yo, m ta renmen wè boutèy piman yo wi la a. Vin ak boutèy yo pou mwen souple. Boutèy piman sa yo, se pou y al sonde Gede. E nou konnen se sèl lwa ki pa gen manti ladan l. Pa gen manti ladan l, paske si w di w gen Gede, fò w pran piman an. Fò w pran piman an, e si w pa ka pran piman pou w lave, pou w lave tèt anba w, ou konprann, ebyen se ke w pa ko gen Gede. Konbyen ane nou gen depi n ap òganize aktivite sa a? Yeah, nou nan katriyèm ane, se katriyèm edisyon ke nou ye la a. M kwè w ap gade, gade medam yo la, mesye dam yo, w ap wè sa se katriyèm edisyon e fèt sa a. Ebyen, m pa prale twòp. Èske nou gen sponsò pou mete tèt ansanm avèk nou pou nou òganize aktivite sa a? Bon, wi, nou kapab di nou gen kèk moun ki sipòte nou, paske si w wè teren an, wout la, li nan eta sa a, fòk nou di se gras ansanm avèk direktè jeneral ODVA a, nou vle pale de enjenyè agwonòm Jocelyn Jean, se li menm ki te ba nou gredè, ki pèmèt ki fè nou vin la, nou konnen materyèl sa yo, se pa kòb nou ba yo, paske pou nou lwe yo nan yon jounen, yo lwe yo 1000 dola ameriken. Nou menm nou pa t ap gen 1000 dola ameriken pou nou te bay. Men yo pèmèt nou, yo fè nou vin la avèk li, sèke yo ede nou. E nou genyen tou, e lòt moun ki ede nou tou, tankou Aroun Junior, mòg prive, youn nan pi gwo mòg nou konnen ki genyen nan depatman an. Konprann, se tout chèz sa n ap gade la, tant, se li menm ki fè nou jwenn yo, nou pa ka pa felisite yo. E nou genyen tou, e Sovelson Celian, e se youn nan moun ki sipòte nou tou. E nou genyen onorab senatè Youri Latortue, ou konprann, kote nou konnen Ayiti ap tann li, ebyen se yo, se moun sa yo ki pèmèt, ki fè sa n ap fè la, nou reyalize l. Si nou pa ta di sa, nou ta engra, paske yo pèmèt nou reyalize sa. N ap pase kòn nan ansanm avèk manbo a, li menm ki pral di de mo. Men jis avan nou pase kòn nan avèk manbo a, m ap mande, ansanm avèk tout asistans la, fèt sa ki se 2 novanm 2020 an jodi a la, si nou renmen n tout bon vre, fè m tande men non m wè. Fè m tande men non m wè. Mèsi anpil, epi n ap pase manbo Videlia, kòm nou konnen m deja, se André Saint-Louis, ou konprann, se yon non ki depase prezantasyon. Nou gen manbo Videlia k ap pale avèk nou. Nou di ayibobo! Ayibobo! Nou di ayibobo! Ayibobo! Ebyen mwen se manbo Videlia. Jounen jodi a nou òganize fèt Gede sa a, paske sa fè katriyèm fwa, katriyèm edisyon ke nou fè fèt Gede sa. Men pandan se tan nou fè fèt Gede a, e vle di pandan se tan nou fè l, nou fè li, e se gwoup Chalè ki òganize fèt la. Pandan se tan gwoup Chalè òganize fèt la, ke nou jwenn sipò, nou fè tout sa ke nou dwe fè. Men jounen jodi a, m panse ke, m panse Bondye ap fè nou kontinye an byen e se pou nou fini an byen. Ebyen jounen jodi a, m panse ke nou pran twò ta, se pou nou te fè defile sa, pou nou te fè demach la. Ebyen plis ke nou pran twò ta, nou p ap rete pale anpil, plis ke nou pran twò ta, n ap oblije pran yon ti bout mosyon epi aprè sa, se pou nou kontinye defile a. Mwen di mèsi anpil avèk tout popilasyon k ap koute nou, k ap tande nou, nou di ayibobo. Ayibobo. Wè, alò sa yo se te jounalis, se chèn televizyon k ap travay pou chèn televizyon nan Nouyòk, nan Lèzetazini tou. Ou konprann? Sa nou wè la, lemonn ap gade nou la. Ou konprann? Lemonn ap gade nou. Nou gen tou Tele Amaniyi, Tele Amaniyi nan vil Senmak ki avèk nou la tou.